Bonsoir mes amours, kòman nou ye? Nou swete ke ou byen, ou te pase yon bòn joune. Nou di Bondye yon gran mèsi ki fè nou ansanm ankò yn fwa. Jodi an nou vin pale w de yon grand homme nan la Bible. Comme dit l'autre, la philosophie c'est l'ami de la sagesse. Ebyen cet homme se la philosophie en elle-même. Humm. Talè nou pral di w poukisa n ap di tout bagay sa. Waw! Cet homme a une sagesse énorme, une conscience, waw, une foi. Se vrèman un grand homme. Ebyen mes amours, jodi an nou pral pale dans le livre de Matthieu, chapitre 8, verset 5 à 8. Humm. Lòm sa m ap pale w lan, ebyen se santenye a. Kite m li pou ou, Matthieu 8, vèsè 5 a 8. Comme Jésus entrait dans Capernaum, un cent... ay, pardon, un centenier l'aborda, le priant et disant, Seigneur, mon serviteur est couché à la maison, atteint de paralysie et souffrant beaucoup. Jésus lui dit, J'irai et je le guérirai. Le centenier répondit, Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit, mais dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Mezanmi, nou bezwen yon santenye konsa. Nou bezwen de moun ki tankou santenye sa, ki konnen lè yo pa diy. Gen moun nan, kèlkeswa jan l konnen l ye an, l ap frape lestomak li. Waw! Ce monsieur-là, c'est vraiment un grand homme, comme je disais avant. Santenye an, yo pa di w santenye an li t parèt kote Jezi, paske santenye a li menm li te genyen moun ki sou zòd li. Yo pa di nou l annik parèt devan Jezi pou l di, Jezi, m tande w ap fè mirak la, donk mwen menm mwen gen yon sèvitè m ki malad, se sa w ap fè, donk fò w al geri l. Yo di nou konsa, mezanmi, nan Matye 8, vèsè 6, le priant et disant, le priant. Lè yo di yon moun priye yon moun, li sipliye l. Humm. Pou l di l ke sèvitè l lan li malad, li sipliye l, le priant. Et disant, Seigneur, mon serviteur est couché à la maison atteint de, et souffrait, atteint de paralysie et souffrait beaucoup. Epi, n ap gade santenye an li se yon moun. Gen moun, depi l gen yon ti mwayen, se li menm ki mèt e senyè. On moun te mèt ap soufri bò kote l sa pa gade l. Paske se li menm ki gen tout pouvwa yo, li gen pouvwa ekonomi, ou konprann li gen tout. Moun nan te mèt ap soufri sa se pa pou li. Moun nan ap travay avè l. Moun nan gon jou, l al lopital, li tou revoke moun nan, sante moun nan pa enpòtan pou li. W ap gade Santeni an li imen. Se pa yon fanmi l non ki te malad. Yon sèvitè l, yon moun k ap travay avè l ki te malad. Li enkyè. L al sipliye Jezi pou geri l pou li. Se pa t madanm santenye an. Se pa t pitit li, se pa manman l, se pa papa l, sèvitè l. Paske nou reyalize kounye a lè w ap travay ansanm avèk yon moun, pi gwo malad se fè w ye. Menm fè ki fè l konn wouye. Depi w manke gen yon ti pwoblèm, ou tou pèdi djòb lan. Mais ce monsieur-là, ce grand homme, waw! L al kote Jezi, l al priye Jezi pou l di l, pou l di yon mo pou sèvitè l lan ki paralize. Paske santenye an, se pa, li pa t di konsa ke youn ale gen anpil moun ki bezwen travay m ap jwenn 10,000. Non. Li, sèvitè a te gen anpil enpòtans nan zye l. E sa m renmen nan santenye an, Jezi dakò, li priye l, li dakò pou l al geri l lakay li. Men santenye an, li te konsyan ke l pa diy pou le rwa dè rwa rantre lakay li, pou le senyè dè senyè rantre lakay li. Li konsyan. Waw! Quel homme! Li di, non, Senyè, mwen pa diy pou rantre lakay mwen. Nou wè sajès, sajès santenye an. Nou wè konsyans li. Non sèlman li di l pa diy, epi li gen yon kwayans. Li gen yon fwa. Li di ou te mèt di yon mo, m konnen sèvitè m nan ap geri. Quelle croyance! Quelle foi! Ce centenier. Ou pa ta renmen tankou santenye sa jodi an? Pou aprann trete moun byen? Pou aprann konnen ki moun ou ye? Pou sispann frape lestomak ou? Ou se wa latè. Santenye a te gen moun ki sou zòd li. Li te gen pil moun k ap travay avè l. Men l te priye Senyè an pou youn nan sèvitè l yo. Sa m ta renmen w note, santenye an, se pa t pou ni madanm, ni pitit, ni kouzen, ni kouzin. Li te priye Senyè an. Men l te priye l pou sèvitè l. Nou konprann lè m ap mete ti bagay nan bouch mwen, nou wè rezon an? Jan toujou ap blanch, eksetera. Ok, santenye sa, nou bezwen. Nou bezwen moun sa yo pou konya. Nou bezwen moun sa yo pou peyi nou. Humm. Pa gen moun ki toutis. Pafwa nou menm ayisyen nou toujou konn tout bagay. Se sak fè nou nap fè anpil erè. Humm. Mwen sonje te gen direktè m ki te di m Personne ne peut vivre en autarcie. Ou toujou bezwen d'un plus petit que soi. W ap toujou bezwen yon moun, w ap toujou bezwen konsèy yon moun. Sa vle di, pa poutèt ou gen de gouden pou panse ou si tèlman yon afè ou pa bezwen pèsòn, se pa vre. An verite ou ka antoure avèk lajan ou gon pwoblèm la si w pa gen yon moun ki pou pran yon vè dlo pou ou, lajan w nan ap rete w ap peri. Ann aprann gen sajès tande. Ann aprann valorize moun ki bò kote nou tande. Humm. Ann aprann kwè nan Bondye tande. E lè sa, na sezi wè gwo mirak la fè pou nou. Bondye beni nou. Se tout sa nou te pot pou ou jodi an. Pa bliye abone. Pataje videyo nou yo. Kite comment pou nou. Bondye beni nou. Nou renmen w anpil. Nou renmen w anpil. Ede nou pou videyo nou yo rive trè lwen. Bondye beni w.